Yo, konplo. Tande, tande, tande. Ou wè kote w met kò, ou wè, ou wè. Desann men w, pa gen dwa frape moun sou men konsa. Piga pa fè w. Piga pa fè w. Non, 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 non. Ou pa bezwen bagay sa yo. Ou pa bezwen bagay sa yo. Ou wè konplo k fèt la. Ou wè konplo k fèt la. Ou wè misye malfektè li ye, li voye, li voye, li voye, li voye ti bo al mouri. Nou genlè bliye lè n t ap fè separasyon anlè a. Lè ou menm avèk tout John te di konsa, o kote yo jete ranblè a, se li k sanble ti ga, se li y ap ba li a. Kisa m te di? On nèg ki pa menm pitit madan marye, gad on bon tè misye jwenn, on tè k ap fè pil bannann, pil bagay. Mesye mwen m tèlman sezi bagay sa a. Mesye, yo gen rezon ap manje papa m pou tè a. Gade bannann. Paske si m te bay nèg la tè sa m te konnen ki pa bon an, nèg la travay li, li met fimye ladan l, li fè l pwodui, men mesye m pa ka gen anbisyon pou sa. E m ap fin trete dosye a. Kòm m wè nou pa vle antann nou, sa m ap di nou an, se pou nou l ap pi mal. M ap voye dosye a lan OAVCT. Oh. Oh. Men sa m ap di w lan. Men ni. Oh, men ni frè m. Ah non mesye, li pa posib. Hey, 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 hey! Talè, sa k ap pase nou la? M pa di w nèg yo soti pou yo touye m pou tè a vre? M pa di w sa? Poko, poko. Silans. Mesye, poukisa? M pa konprann. Sa n ap fè konsa? Sa w ye? Avoka w ye? Kòman si m se avoka? Ou pa konn sa m ye deja? Ou pa konnen m se gran frè nou? Wè ou menm? Desann men w! W ap pase nan menm sak a misye. Kòman sa? Èske tout moun pa gen tè pa yo? Poukisa nou oblije vin fè dezas sa nan jaden nèg la? Ki tè? De ki tè w ap pale? Tout moun gen tè. Sa m vin fè nan tè ti ga la? Ou te ba nou tè? Kite m jere bagay sa, kite m jere sa. Talè, m pa konprann sa n ap di la. Talè. Talè, talè. Sa w ye pou nou? Kòmsi, ou pa konn sa m ye deja? Sa w ye? Kòman? Talè, talè, talè. Sa w te fè a, ou te byen fè l? Talè, poko, poko. M pa gen pwoblèm pou Chiko. Chiko ka vin pale tenten la paske Chiko te Pòtoprens lè separasyon t ap fèt. Men nou menm, nou tout ki la, nou tout te chwazi yon kote, m pa wè rezon pou n ap fè sa. Sispann site non m nan bouch ou. Paske si w di Chiko a, men m te la ou menm. Silans. Sispann site non m nan bouch ou paske si w te konnen m pa t la ou pa t sipoze fè l dèyè m. Paske ou wè sa k ap fèt la la, sa byen planifye. M pi gran pase nou mesye. Ou genlè pa wè, gade non, gade, E mwen ki pi gran. 54 pat wi, gade. Gade, gade pou wè, gade. Men patat, gade patat, gade, gade, gade. E sa k ban nou pwoblèm non? E sa k ban nou pwoblèm non? Pa manyen n, wè depi w ap pale avè nou, pa manyen nou. Paske n pa konnen w. Ou sonje lè m t al kote w anlè a, sa m t ap di w lan? Lè m di w konsa nèg sa yo se konsa yo ye a. Gade pou m nèg ke vin mouton tè a, yo gentan vin fè, gade, gade dega nèg yo fè nan jaden an, nèg yo kraze tout patat mwen, yo dechoupe bannann mwen. Sa sa vle di? Mesye, sa vle di? Mesye, nou konn sa se anbisyon l ye. Lanbisyon. Anbisyon. Kòman sa rele? Sa se anbisyon l ye, mesye. Anbisyon an. Nou pa ka fin fè chwa, nou tout, Chiko pat la ou konnen ki tè yo rezève pou nou. Talè wi, si gen lanbisyon, ou t gen lanbisyon. Si w pat gen lanbisyon, ou pa t ap janm pran bagay tè sèch sa ou lage nan men nou an, ou gentan fè konplo avèk ti gò ba l bon tè a, k ap bay pil patat sa mwen la. Monchè nan, wè. Mesye, te m di nou yon ti pawòl. Ou wè sa m ap di w lan? Te m di nou yon ti pawòl. M twouve nou odasye anpil wi. Si nou kap di konsa ke Tiga gen bon tè nan men l, nou tout te dakò e tè sa pou Tiga te pran mesye. Wè se pa pitit manman m ou ye. Nou vòlè Se pa pitit manman w ou pi gran. M ta fè w wè l la wi. Ou genlè pa wè sa k ap fèt la a? Kisa k ap fèt? Ou pa wè? Èske ou pa wè nan je w? M wè, li travay, li travay. Nou ka travay tou. Li travay. Bon tè a bay misye. Tè sa anlè a la. Li travay. Tande. Gade sa w ba nou an non. Tande. Ou wè emosyon pa m nan mwen menm li pa aji konsa. Ou wè e la nou jwenn, ou wè e la nou kanpe, nou pa sou, m pa dedouble emosyon pa m nan. Tout sa n gen pou n fè kòm m te e dèyè yo te voye m dèyè w depi avè m ap mache chache w m pa wè w e ou wè m gentan al Pòtoprens m tounen m pa janm jwenn ou kòm jodi a m kwaze avè w kounye a la m gen enpresyon ann al kote nèg m tande yo bay pou Serasèt Serasèt m tande nou mete nan dosye pa nou an mwen menm nou konnen m pa demere avèk bagay sa paske epi sitou mwen m tè sa mwen menm li gentan sou kontwòl mwen deja mwen menm. Nou pi gran, nou pi gran mesye, gade tè a non mesye, gade pa m nan lè a non mesye, nou pi gran mesye, gade, gade. Ou pa bezwen, ou pa bezwen monchè. Mesye pa gen wont mesye, mesye. Sa pa ka ret konsa. Sa pa ka Kòm ou pi gran, ou te rele m antanke pi gran, mwen vin kote w. Si w pa t pi gran, ou pa t ap ka pran desizyon sa a. Ou fè separasyon an, mwen dakò, Zokòt pa t la, Chiko pa t la. Kòm m pa wè mesye bon, m tande w di m la li t al Pòtoprens. Pandan l pral dèyè Chiko avèk Zokòt, li fè aksidan, l mouri. M pa gen pwoblèm. Men, nou pral kot Serasèt John. N ap fin jije bagay la sou tab ansanm ak Serasèt John. Mwen menm Tiga John, ou wè patat mwen an m pèdi a, ak bannann mwen an John, li p ap pase konsa. Li p ap pase konsa non John. Ou wè konplo? Tande, tande, tande. Ou wè kote w met ko, ou wè, ou wè. Desann men w, ou pa gen dwa frape moun sou men konsa. Pi gran pase w talè, pi gran pase w. Non, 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 non. Ou pa bezwen nan bagay sa yo. Ou pa bezwen nan bagay sa. Ou wè konplo k fèt la? Ou wè konplo k fèt la? Ou wè misye malfektè li ye, li voye, li voye, li voye, li voye ti bo al mouri. Li voye ti bo al mouri Pòtoprens. Èske nou wè kot bagay la ye la? Mwen menm, sa e Ou tande? Sa e Ou tande? Ebyen, antouka, mwen menm, m ap montre nou. Ti bo mouri. Ou wè malfektè li ye. John, ann al kot Serasèt. Ann al kot Serasèt. Malfektè. Bon, mesye, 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 kòm bagay la te gentan rive nan leta, kòm mwen menm antanke pi gran, nou pa ka tande m, n ap kontinye chemen nan leta. Wi. Epi, men apre sa, mwen, jaden nan mwen menm, y ap peye m li jan yo vle a. Ah, bon, misye gen jaden? Kote l jwenn jaden sa a? Kriye la mal pou mwen. Si m pa plere, se mwen k pou ale. Ayayay zanmi mwen, ayayay. Wè, kounya nou pral kot Serasèt la pou n fin jere tout bagay. Imedyatman tout bagay fin jere, jan w wè m di w la mwen menm, ou wè nèg yo rache patat mwen, yo rache bannann mwen, mwen menm, sa pou m fè a m ap fè l. Paske lè sa yo pa pral di ke m se move frè non, paske se nèg sa yo ki gen anbisyon, yo pa ka antann. Vin kot yon moun, vin, ah, ou rive nan biwo a. Bonswa, eskize. Bonswa Serasèt. Jan nou deklannche sou mwen la, mwen nou vin a makonnen a bandi ou kòman? Se pa bandi. Sa se frè m yo m te eksplike w, m te di w nou t al dèyè men pi gran an, John. Se li menm nou t al chache, nou vin kote w. Se li menm ki John nan, wi. Se li John nan. Kòman? Sa yon dripèz? Yon dripèz? Sitwayen, eskize m wi. Kòm m santi m yon ti jan ap fè m mal, m pa konn si m ka fè yon ti chita, e mwen ki pi gran pami nou. Ebyen kite m klase nou. Nou wè isi a, nou vin kote yon otorite yerachik. Si jèn gason sa pa ka konfòme l, m p ap resevwa l nan biwo a. Ebyen, John, e sa m ap di w. Ebyen frè a wi. Ah, ebyen frè, wè, Ebyen frè a. Li pa t la non lè separasyon an. Mesye, eskize. John, kòm e pi gran John pran desizyon. Chiko, Chiko p ap ka patisipe nan reyinyon an. Chiko, eskize. Chiko p ap nan reyinyon an. Chiko, m ap pale. Chiko p ap nan reyinyon an. Chiko, gon bagay nou bezwen klarifye. Nou vin nan biwo yon sitwayen e misye. Si ou pa ka konpòte w, si ou pa ka konpòte w jan l mande a, swa ke ou kite nou la pou nou regle sa n ap regle a. Mwen bagay konplo sa a, m pa t ap janm ka patisipe ladan l vre. M te gentan konnen m p ap patisipe ladan l. E sa k fè wè w wè w wè w di m wè m te gentan konnen m pa t ap ka la. Ban m di w pawòl. Je m kale. Ban m di w pawòl Chiko. Pòtoprens fèt pou nou tout. Dayè nou tout la latè stop Pòtoprens. Dayè mwen menm ou konnen se Pòtoprens m te ye. Se pa paske w sot Pòtoprens w ap vin pran pòz bandi w la pou w konprann ou ka vin fè moun pè la. Ou pa se yon vòlè tou. Ou ka sot. Gad konpòtman l. Silans ou menm. Silans ou menm. Pase li vòlè te pou ou. Ebyen, ou konn sa k pase? Chiko gen nan gang. Ou konn sa k pase? Tande, tande. Ou konn sa k pase? Ou menm, tande, kite m pale a misye. Ou wè, ou menm, m p ap okipe w. Ou wè? Ou ka konn, ou ka te Pòtoprens tou. Men mwen menm, Pòtoprens la se sou do m mwen pote l. Ou pa ka konn Pòtoprens pase m. Antouka, John, m kite nou jere sa n ap jere a. Kounya Chiko lage kò nan gang. Chiko p ap nan reyinyon. Ou mèt fè sa w ka fè a. Chiko p ap nan reyinyon. John, degaje w, n ap pale. L ap mouri? N ap pale. Pou rezon ke li lage kò l. L ap mouri, lage kò l nan gang. Eskize m, fè yon ti chita paske m te gentan di w m pa t ka kanpe. Ki gwosè bagay sa w ap di la? Misye ap mouri. Chiko lage kò l nan gang, mwen di w l ap mouri. Ou pa wè konpòtman gang la bay la? Nou pèdi yon frè nou deja. Kounya w ap manje la ansanm a Tiga. M pa di w, John. M pa di w. N a fè sa. Nèg se anbisyon k ap touye l. Tibo, Tibo mouri nan aksidan. Ban m di w yon bagay. Jan m wè misye prale la, misye nan gang, mwen menm mwen di w ke misye ap mouri. Ok, dakò. Depi nèg la abiye yon jan, sa vle di e gang li ye? Hey, m panse nou vin la, nou fè jijman an pou kò nou. M t ap asiste nou. Nou fè tout diskisyon nou, antre nou. M panse n pa bezwen m ankò. Non, se asèt nou bezwen w. Paske, si nou te respekte m, tout bri sa a nou fè nan biwo m nan, n pa t ap vin fè l. Premyeman, nou vini pou m klase yon dosye pou nou. N annik vini, nou pa w a di yon ekip ti kana k lage nan dlo. Kòman nou pa kana non? Nou vini avèk yon, m pa konnen, yon dripèz. Gade kòman ak ki stil li antre nan yon biwo. E vòlè. Nou vin regle yon bagay tè, vini pou nou regle, mete dosye nou an la, kòm nou vini avèk aktè prensipal la. Kounye a mwen menm m ap ka pote yon eklèsisman ba nou. Sa nou fè la, nou santi nou nòmal? Kòm fanmi, frè a frè, nou pa wont? Men pèmèt m di nou sa. Ou gen rezon, men se sa m t ap esplike w la. E lanbisyon k ap touye w a wi. Se nan jaden m nan w sot anba la. Se e wè pou te e pa de ravaj yo pa fè non. Kanpe kasèt la. E an palan de sa, se sitwayen sa a ki rele Chiko a? Non. Non. Se chimè a, chimè a. Gran frè nou an, John. Li rele John. E chimè a Chiko a? Sa la sanble vòlè a. Nèg la e fò li ye mesye. Ansanm avèk nèg la m ye. Chimè li ye. Li pa chimè. Josiane chimè. Bon, ok mesye, tout bagay fini. Non. E, sispann. Ou se pi gran, pa vre? Wi, mesye. Se ou menm ki pran responsablite ki se ki te fè separasyon tè a? Wi, mesye. Èske tout, tout, tout frè sa yo te la lè separasyon an? M gen sèlman yon, youn ki pa t la, Sòy k ap pran pòz chimè l la. Ki pa t la. Sèl li k pa t la, men malgre tou, nou te konsève pati pa l. Misye te la. John, eskize wi. Non, Zokòt pa t la, John. Zokòt pa t la. Zokòt pa t la tou? Non, li pa t la, John. Ok. Se te Tibo ki te la, avèk Wanito epi Doriska. Vrèman. Plis mwen menm ankò. De nèg sa yo ki pa t la a, de nèg sa yo ki pa t la a, nou konsève tè pou yo. Pwoblèm nèg yo genyen, sè ke lè y al gade, y al verifye, nan yon pati, pami sa k te la yo, tout moun te dakò, se pati sa pou yo bay Tiga. Lè yo rive anba a, yo wè jan tè misye travay, anbisyon moute nèg yo, se sa ki vin mennen tout bagay sa la. Men, sa m bezwen pou m klè nan dosye sa. Lè w t ap fè separasyon an, se ou menm ki te chwazi tè pou w bay, osinon chak frè te chwazi kisa pou yo pran? Bèl kesyon. Men yo la, mande yo, èske se pa yo chak? M te kanpe, m te di, chak moun chwazi pati ke y ap renmen. Sa di l ap pran sa, sa di l ap pran sa. Misye li menm, kòm se pitit deyò l ye, li pa t gen lechwa, se nou k te antann nou, m te di men kisa n ap ba li. Lan moman w di men kisa n ap ba li a, èske lòt frè yo te aksepte sa n ba li a pou l pran l? Yo te tèlman dakò, yo te dakò, yo te redakò ankò. Yo fè fèt wi. Yo bat bravo tèlman yo kontan wi. Men sa n ap fè. Pati moun yo konn, ou konnen se yon bèl tè l ye, pati yo konn jete fatra a. Ou mèt pran pati sa. Sa nou wè ti mesye? Bon, wi, bèl chwa, bèl chwa, bèl chwa. Pati kote yo konn jete fatra a. Pati yo konn jete fatra. Wi, pati sa bon, wi. Yo di kote yo jete ranblè. Yo kontan. Yo kontan, wi. Men kounye a la, ki sa k vin bay anbisyon sa a ki fè nou menm fanmi an nou pa ka antann nou an? Mande yo. Se pa anbisyon non. Separasyon tè a fèt, kòmandan. Separasyon tè a fèt. Mwen menm avèk Chiko pa t la non. Se lè nou vini, lè y al prezante tè pa nou an, nou di yon separasyon pa ka fèt konsa. Ou pa ka yon separasyon tè ap fèt, ou pa ka, mwen menm avèk Chiko, nou menm, se Pòtoprens nou ye, e la n ap fonksyone. Lè nou moute, yo di yo gentan fè separasyon tè a. Mwen menm avèk Chiko, nou pran machin byen rapid, nou moute la, lè nou vin gade la, lè nou moute anlè a, pou wè eta tè yo ba nou an, epitou lè nou rive sou tè Tiga, e pa de bèl bannann, lo pay, wè, tè a vèt a patat. Nou di sa s on konplo, John, ti John fèt avèk Tiga, bagay la pa konsa. E lè separasyon an nou te la? Wi, nou te la. Tè yo te bay misye a, li te gen jaden sou li osinon li pa t genyen? Tè yo te bay misye a, pou m byen di w, gran frè m nan te bay misye a. Lè separasyon an ap fèt, yo fè chwa yo. Mwen, m pa t gen la de pale. Sa yo ban m nan, m gade l. Kòman w pa t gen la de pale la? Bon, mwen menm, pi piti konn pouse anba pi gran. Ou tande, John? Chak sa m al di, yo voye m anlè, e paske yo di m kote m gen dwa pou m pale wi. Sa vle di mesye, pandan m pi gran an, m pa di nou ke m pral pran sa k pi bon yo. Dayè, pati tè k pi pa bon an, e li m ap pran. Ou wè m pran responsablite m pou m pran sa k pi pa bon an. Men mesye, kòman nou panse, ki pati nou menm nou panse n ap jere la pou nou pran? M ap kòmanse pa ou menm. Bon, si w di w ap pran sa k pi pa bon an, apre w, e sa k pi pa bon an pou m pran? Ke nèg yo pran sa k pi bon yo. Bon. Enben, m dakò. E, e, talè. Pa bliye pitit deyò ye. Fò w ka tann nou fin pale. Pandan m pitit deyò a, m pa gen lapawòl tou? Nou, ou gen lapawòl. M pa gen lapawòl tou? M ap ba w lapawòl. M ap ba w lapawòl, men fò w tann. Se depi la pou m kòmanse l wi. Doriska, non, m ap fò m tande Doriska. E pa diskisyon k ap fèt la, mesye. Doriska, ki pati w ap pran? M ap pran pati. Bon, mwen, m pa vle pati twò egzajere a. M ap pran pati tè papa m te kòmanse travay la, ki t ap bay patat, bannann nan. Enben oke. E ou menm? Monchè, mwen, sa ke m ap pran, m ap pran pati kote ki gen bannann nan. W ap pran pati kote ki gen bannann. E ou menm? Se nou k ap ban m wi. Menm konsa. Ok, ok. Sa n ban m mwen pran. Ok, men sa n ap fè. Men sa n ap fè. Pati moun yo konn, ou konnen se yon bèl tè l ye, pati yo konn jete fatra a. Ou mèt pran pati sa. Sa nou wè ti mesye? Bon, bèl chwa, bèl chwa, bèl chwa. Pati kote yo konn jete fatra. Pati yo konn jete fatra. Wi, pati sa bon, wi. Non men son bèl tè l ye. Oh, pa gen pwoblèm. Son bèl tè l ye. Gen bèl espas. Mèsi bokou. Ou tande jan konsa bagay la te ye la? Bon, depi lè m vin nan e sa m di nou wi. Bon, m jwenn a Chiko, m di Chiko e pa de mizè m ap pase. Chiko voye kòb, tout bagay pase mal wi. E konsa John, e konsa John te fè separasyon an? Depi sou figi yo wi. Ok, e sitwayen, ou te la, lè separasyon tè a, èske tè misye a te gen jaden sou li? Èske se yon bon tè li te ye? Tè misye a pa t gen jaden. Li pa t gen jaden. Ou wè sa tè frè m nan ban nou an, menm zèb pa leve ladan l. Hein! Ou voye je w al gade anba a wè. Chak pat ban nou gen zèb ladan l. Sitwayen, ekskize m wi. Ou di tè pa nou an menm zèb li pa gen? Menm zèb li pa gen. Sitwayen, ekskize m wi. Men poukisa n te chwazi pran l nou menm? Bon. Nou pi piti, nou pa ka, nou pa ka pouse. Sitwayen, ekskize m ankò wi. E te pi gran yo wi. Mande yo. Kite John pale, kite John pale. Mande yo, èske yo janm travay yon jou sou tè sa yo ki revyen yo de dwa? Ok. Kòm, kòm gen de tè. Sou yo ye. Ok. Kòm, kòm gran frè m yo la, m gon gran frè m ki di li pa nan jijman, n ap gad kòman sa ap pase. Kòm se ou menm ki pi gran, ak konsyans pa w, si ou konnen pa gen men kache lan sa k fèt la, ak konsyans pa w, tè pa misye a jan l di m nan, se li ki travay li, paske l di m se yon ranblè, yon zo wòk nou te ba li. Avrèdi, li pa t konfòtab. Li pa t bon. Li di m kote yo te konn jete fatra, se bagay moun ozalantou yo te konn jete ranblè, tout bagay nèt. Li menm li netwaye yo. Jiska prezan m poko ka fin travay. Èske w konsyan se misye ki remanye tè a, li mete fimye, li mete angrè, li fè plant li, jaden l vin bèl, anbisyon sa a vin repete. Èske se sa l ye? Bon, se sa zye m ban mwen. Se li m wè, se li pou m di. A konsyans pa w se misye ki remanye jaden l, li fè jaden l nan fason l bezwen. Misye travay, li travay, li travay. John, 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 John konn sa l fè a wi. Wi, m pa t la non, men John konn sa l fè a wi. Ok. Kòm grefye a pa la, m ap pou yon ti tan, demen si Dye vle m p ap gen tan. M ap desann avèk grefye a ansanm avè nou. M ap fè rapò, fè l, fè m ap desann, verifye tout tè yo pou m wè kòman yo ye, paske jan m di nou an, m fè 18 an ap etidye dwa, e sa vle di, m konn sa k rele tè byen. Dwa, dwa, e dwa nou ye, bon e dwa. Avoka w ye? O, epi tou w vin kote w? Konprann byen sa m ap di nou an, mesye, sa vle di m konn tè byen. Depi m manyen yon tè, l ap di m èske l te bon, si l pa t bon. Men sa w te di, sa w te etidye menm? Sa vle di mesye, nou pa ban m respè sou travay mwen an? Kòman w pa ba w respè? E dwa w di etidye? E dwa w di etidye? Ki travay dwa? Yon moun ki etidye dwa, sa l ye? Wi, ki sa l ye? Kisa nou te vin la m te di nou avan yè? Depi nou pa ka antann nou, m ap fè dosye nou an, m ap voye l nan OAVCT pou nou, m ap voye l nan DGI, m ap Sa DGI, sa w fè nan DGI? Mesye, e pa sa ki esansyèl. Mesye a, li etidye tè, sa vle di l se yon teworis. M wi, di nou fè 18 an ap etidye dwa. Sa dwa? Dwa. Dwa avoka l ye. DGI sa w fè ladan l? DGI. A kote w fè pyès wi? O o, m ap fè plak, m ap fè lisans. Mesye, antouka mesye, mesye a se yon doyen li ye nan zòn nan, nou vin kote l. An chache yon moun ki pi gran, kòm gran frè m nan deplase, m ap chache lòt gran frè m nan. O, y a voye bagay la Pòtoprens. Apa nou santi pou nou korije l? O, n ap korije nou. E sèl ou ki ye kòm notè? O, e sèl ou menm ki gen. Pa frape tab mesye a, biwo a. O, sèl ou ki ye kòm notè? Apa nou santi pou nou korije l? Mwen chaje ansyen nan zòn nan. E pa sèl ou menm ki la kòm otorite. E w al pale de dwa, w al voye nou nan OAVCT. M ap desann avèk grefye a, m ap fè rapò a, m ap fè rapò tè nou an. Si sitwayen an gen rezon, swa nou kite l fin fè rekòt li, L ap fin pran tout sa l gen sou tè a. Apre sa, lè l fin rekòlte tout bannann li, patat li, e tout sa l genyen, l ap fin pran tout, paske se kòb li ki fè l. L ap remèt nou tè nou si nou vle. N ap chwazi ba l yon lòt tè. Men kòm li menm li konn kijan pou l travay, l ap toujou mete fimye, l ap toujou mete angrè, l ap remanye, l ap brase l, l ap fouye l. Jan w ap defann nan la, ou te la lè l t ap travay la? Lè l t ap travay la? L ap kite tè a pou nou. Kòm nou menm nou pa vle travay, se anbisyon nou genyen pou sa l fè a, nou pral wè èske sa n pral ba li a l p ap fè l menm jan. Se konsèy sa a m te ka ba nou. Se asèt. Si n te gen lanbisyon, nou te gentan pran tè a deja, tout sa t ladan l nèt. Se asèt. Eskize m wi se asèt. Ou wè sa w di a la, se yon bagay m p ap janm negosye l mwen menm. Yo fin ban m ranblè m, m travay li, pa gen anyen ki ka di m pou m fin rekòlte bannann. Yo pa t ban m tè pou m te kòtèk non. Yo pa t ban m yon moso tè pou m te travay non. Separasyon fèt, yo ban m pati pa m nan. M pa gen bagay m ta di m ap pran rekòlt mwen aprè sa pou m bay tè. M pa gen anyen m ap bay. Si pou m bay pou tè sa mwen menm m pito mouri pou li. E sa k pou fèt la l ap fè. E pou tè a, tè a. Tè pa m li ye menm. Wi. Kot papye l? Anben ok mesye, dosye leve. Dosye m ap la. M ap gen randevou avè nou. Lendi si Dye vle, n ap desann nan tè a ansanm avè m. M ap fè yon verifikasyon. M ap manyen tè yo. Epi, depi m manyen tè yo, m ap konn kijan m ap fè jijman an. On testè nou. Aprè jijman lan tou mwen menm, nèg yo kraze jaden m. M prèske depanse nenpòt 3000 dola m achte plan patat. Yo kraze l. M achte 5000 dola bannann. Yo rache tout. Yo kraze jaden m nan nèt. Pou mwen nèg yo ap debalize jaden m nan. M ap fin gade epi tou menm sa pou m fè a m ap fè. Ou gen prèv? Wi, tout la. Fè foto tout sa yo kraze a. M ap fè foto tout m ap montre w. Voye l yon SMS ban mwen. Ay, talè, kòman? Kòman SMS la, CRC? Ay fout! Dosye leve, mesye. CRC, ou pa ka voye SMS. M ap voye ba w pa WhatsApp. Ah. E pa WhatsApp yo di. Pa WhatsApp, oh, WhatsApp. WhatsApp. Ki jan WhatsApp la? M pa konn. Bon, men pa manman, An nou pa WhatsApp. Jan m vini wè kote m voye ba ou, ou wè tout bagay. Donk ou di lendi n ap vin kote w, nou menm, lendi si Dye vle n ap vin kote w la nan maten byen bonè, bò 2 zè de lapremidi nan maten, epi tou n ap jere tout bagay. Mwen menm, m ap wè konminezon sa a, m ap wè si m pa ka konprann konminezon sa a. Mèsi anpil wi. Wè konplo sa a, menm notè a pran ladan l. Kòm m tande nan DGI. Kòm demen si Dye vle, m ap wè nan DGI. Mwen di li zanmi, si m pa Se nan sa yo, se, m tounen kote w wi. Bon, m kwè n te pale avan yè. Wi, ou sonje m te pale. Sa k pase kounye a? Men ou konnen, m vin jwenn ak John. M al chache John. Paske m konnen lòt ti banben sa yo wè k sanble ti vòlè ki rele Chiko a. Lè kounye a li gentan fè tout pakou. Misye gentan al Pòtoprens. E zam l al achte wi. Al dèyè zam pou vin nan komin nan la? Se zam l al dèyè nan komin nan. Wè lè l vini la. Se li menm, li menm, Zokòt, e ansanm avèk Wanito avèk Dorisca. Lè m ap ansanm al dèyè John jwenn John. M pral moutre John men ki travay m fè anba nan tè a pou m moutre l anbisyon mesye yo genyen an. Kòman, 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 kòman l rele? Kòman l rele? Sa w di k gen zam nan? Sa k gen zam nan, m tande yon Chiko, m tande l rele. Ou mèt tou mete sa nan kalandriye w. Li gen zam wi. Ou pa si nou chimè? Si m pa mete l deyò la, li te ka tire sou nou anndan la wi. Epi n kite mesye la? Mwen, ou wè, m pa konn si se yon bagay, si se yon espri ki pale avè w, ki fè w met ti gang sa deyò la. Tande, se yon bagay ki klè. Avan n te fin pale, tout bagay sa pa bezwen, ou pa bezwen pè. M te di w menm lè w tande m ap pale, m ap fè tout bagay, mwen menm m fin pale avè w, tande, gade, m di w, menm lè w wè m ap fè tout bagay, m ap di sesi, m ap di sela, ou pa bezwen pè. M konnen, men m te santi w pa t twò pale an favè m, paske jan m te fin pale avè w, ou pa ni fè bagay avè m. Non, ou di m sa, men w moutre m jan bagay la ye a lè sa, menm lè w pale a lòt nèg yo. Ou kreten, ou kreten. Kisa m di w, m p ap janm pale an favè w, menm lè w wè m ap fè tout bagay kòmsi m ap mete w de kote, ou pa bezwen pè. Enben, oke, m pa gen pwoblèm. Kounye a la, kote m pral pale, lè w desann, w al gade dega nèg yo fè anba nan jaden m nan, lè sa a ou menm, m ap wè kisa w ap fè epitou mwen, sa pou n diskite a, n ap pale. Kounye a la, m pral fè yon enspeksyon. Wi. Men, e, kòm yon, li te mèt yon rejim bannann wi, paske m p ap ka fè enspeksyon an gratis non. Ou genlè pa tande. Mesye yo te ras, yo pa debalize yo a nèt wi. Bannann ki fèk ap pouse, ki fèk ap jete bannann, patat ki fèk plante men. E wè pou ta wè, konn gen se e wè pou ta wè. Ou wè si ou lè wè sa menn. M fè depi sa prèske 10 000 dola wi. Men ok. Fò m desann. Non fò w ale. Fò m al fè rapò. Fò w ale paske si m pa retounen vin kote w la, e deyò a m vin se pale avè w la. Lè m sòti a la kounye a m pale avèk John. John di m ok m pa gen pwoblèm. l ap jere tout bagay. Men, m pa konprann remak John ban mwen an. Lè m fin moute John jaden an, l gon jan l gade l. Misye genlè vle gon gwo kè tou. M pa konprann mesye yo menm. Li pa pale sa la, men m santi misye gon, ou wè l ap pale, li gon gwo kè. Misye genlè vle gen anbisyon tou. M ap sipòte w ladan l, men sonje ti pati pa m nan. A? M ap jere w Serasen. M ap jere w tout bagay. E swè, si w vle, m ka menm fè w pran tè nèg yo. Paske m ka fè w pran tè nèg yo. Pale mèt sa gason. M ka fè w pran tè nèg yo, m di w. Jeneral ravèt pase dèyè, l ap amize li nan po dyòl madan.